la, m pral ba nou yon ti sekrè. Sekrè m ap ba nou an, e nou te vini la avèk yon desizyon fèm. Nou te wè ke Tele-Diaspora te konn fonksyone lendi, madi, mèkredi, jedi, epi dimanch. Jodi a, onètman, nou te pran yon desizyon pou n te kanpe Tele-Diaspora. Èske n ka imajine sa? Se desizyon sa ke n te vle pran jodi a. Se ta va yon dènye fèt ke n t ap fè, men avèk mesaj ki pase anndan sal la, sa ke nou wè la a, li vin ame nou di kouraj pou n kontinye. Se pa nou ki pran inisyativ lan, se aprè mesaj e guest speaker nou e Madam Marie Saint Fleur pase la a, li rebay kouraj e fòs a Yveline e pou l di ke demen si Dye ve, yo pral retounen avèk nouvèl ide. Pase pou mwen menm, aprè 21 an, travay pa m lan pou mwen te fini deja, m ap bay sèvis mwen an Ayiti kounye a la kòm nou tout konnen l deja. Men sepandan, mwen toujou sipòte yo, mwen te di yo klè, si nou fin fè 21 an de travay anndan kominote a, yo pa ka kontinye l, nou menm n ap oblije kite sa. Men m byen kontan yon lòt fwa ankò, aplodi kouraj mesaj sa ki pase anndan sal la. Ede m tanpri souple. Vwala. N ap remèsye d'une façon spéciale, kite m di l konsa, we have to thanks specially e Peter Cuenca who provide us, I mean, who provide us the time since 1991, 1991, 1991, right, Peter? 1990, 1987. Can you imagine? 1987. Paske lè nou te fèk kòmanse, nou te kòmanse avèk Metrovizyon. Metrovizyon, se konsa nou te kòmanse, avan nou te chanje l. Li te vin avèk Tele Diaspora, li te pran responsablite. Se te Pierre Abela nan moman sa a. Se pa yon travay ki te fasil. Lè nou te kòmanse a 30 minit, jodi a, pou Tele Diaspora, travay ke l fè jodi a, se yon travay ekstraòdinè. Men, si se pa t sipò pa nou menm, jodi a, nou pa t ap ka fè l. Nou k ap gade angouman ki pase la a. Nou k ap gade mezi moun ke Tele Diaspora sèvi deja. Nou apresye lefè ke Depite Marie Saint Fleur te montre sèvis ke nou bay a òm politik pa bò isi, a sosyete a, a òganizasyon yo, menm jan Madam Louline sot di l toutalè, se tout klas sosyal nèt ke nou sèvi anndan e peyi kote nou ye a, ki nan Massachusetts, e jodi a, nou sèvi moun nan toupatou atravè lemonn. Men gon seri de moun la, nou pa ka pa pran ti okazyon pou n salye yo, pou n di yo mèsi. Bernadette, du profond de mon cœur, avèk tout staff ki te kanpe, ki te pran inisyativ sa a, yo merite yon aplodisman, nou aplodi yo pou mwen, tanpri souple. Nou fè sa, nou fè sa se paske travay la pa t fasil, men yo montre l, yo pwouve l e yo reyalize l. E yo reyalize l an gran panpan. Fòk nou remèsye tou, apresye travay ke konsila ap fè pa bò isi an. Lè n bezwen yon bagay, pa pè abòde yo, apwoche yo, yo la pou ede nou. Yo reprezante peyi nou anndan eta Massachusetts. E sesi, se chak kote nou pase, n ap toujou jwenn yon konsila ki la pou reprezante nou. Pa mete nan tèt nou, konsila sèlman se pou fè paspò. Pwen ditou. Kèlkanswa sa nou bezwen konnen anndan peyi Dayiti, olye ke nou pran biyè davyon pou nou antre anndan peyi Dayiti, rele yo, pale avèk yo, se yon fason pou yo ba nou sèvis ke nou deserve anndan kominote a. M panse ke n ap tou pwofite okazyon an tou, piske dimanch k ap vini la se fèt dè mè, pou di bòn fèt a tout manman Ayiti yo, manman k ap soufri yo, manman ki bezwen travay yo, manman restavèk yo. N ap tou pwofite okazyon sa a pou n di yo bòn fèt. Tout kolaboratè pa nou yo, si nan staff Tele Diaspora yo ki la, pou moun ki pa la yo, petèt yo anpeche, nou ta renmen tout moun sa yo avanse vini la a, omwen yo ka fè konesans avèk moun sa yo k ap fè travay sa a lontan deja anndan kominote sa a. Nou pa bezwen pè, paske nou deserve li, nou merite l. Se pa yon travay ki te fasil, men sepandan, avèk lespri de savoir faire, dinamik, pèsistans e pèseverans, se sa ki mete n la jounen jodi a. E m ap redi l ankò, si jodi a, nou k ap retounen nan peyi Dayiti pou n al dirije yon depatman, yon depatman ki tèlman difisil, ebyen, se le savoir faire, se lespri de kolaborasyon, lespri de pataj, lespri de padon ki fè jodi a, moun Boston te akonpaye nou nan travay ke n ap fè, ki fè ke jodi a nou te gen chans pou n te rankontre apati de Tele Diaspora, tout moun ki la yo ki fè yon fanmiy. Tout moun ki la yo fè yon fanmiy. Jodi a, li klè, si n te gen chans pou n te rankontre Prezidan Michel Joseph Martelly, ki te vin zanmi nou, se pa rapò Tele Diaspora. Lè n te vin rankontre Ronald Nelson, se pa rapò Tele Diaspora. Lè n rankontre avèk moun ki premye minis jounen jodi a, ki se Laurent Salvador Lamothe, se pa rapò tele dyaspora. Cela veut dire que jodi a, nou tout ki reyini la ankò, se pa rapò tele dyaspora. M panse ke gon travay ke nou fè deja, legacy sa a, nou pa ka kite l pèdi. Men pou n pa kite l pèdi, fòk nou trè dinamik, fòk nou trè dinamik, fòk nou pèseveran, fòk nou pèsistan, nou pa ka kite l tonbe. Mwen konte sou nou, nou mèt konte sou mwen, Ayiti devan, Ayiti ap avanse, Tele Dyaspora devan, Tele Dyaspora ap avanse, pa gen anyen k ap kanpe n sou chemen n, se yon grenn bagay ke nou te toujou met nan tèt nou, nou tyen aske Tele Dyaspora vin menm jan avèk kenpòt gwo chèn televizyon ki genyen la anndan Etazini. Se rèv pa nou. E nou si e sèten n ap reyalize l. E pou n reyalize l, nou p ap ka reyalize l san nou menm. Tout medya ki akonpaye nou, tout moun ki gen mikwo nan men yo ki akonpaye nou nan travay sa a, depi lè n te kòmanse jis rive jounen jodi a, mwen remèsye yo du profond de mon cœur. M panse ke ankò, se pa t yon travay ki te fasil, se yon travay ki te trè difisil, men sepandan, avèk sipò pa nou menm, nou rann travay la pi fasil pou nou. N ap mande yon lòt fwa ankò pou nou aplodi tèt ti tonton tèt blanch sa. Misye se li menm, depi an 87, jan n sot di, ki sipòte nou. Again, I just would like you guys to give a big round of applause to Peter Cuenca for giving us the time since 1987. Nou t ap imajine depi ki lè sa fèt anndan kominote pa nou an. M gen yon bagay ki di w gen de lè w rete w speechless, I mean speechless, se sa? Sela vle di ke w pa gen mo pou w di ankò. M pa menm gen anyen pou m di ankò. Omwen si enjenyè César te la, li t ap ka pale pou nou. Men kòm misye pa la, m ta renmen tout nèg ki nan medya, ki nan sal la k vin sipòte nou, vin la. Junior Boston, Junior Radio One, Junior Radio One, tout nèg sa yo gen ta kanpe. E Gelin César de Radio e Tele Boston, tout moun sa yo, Tele Kreyòl, Roro Alphonse, tout moun sa yo se pitit Tele Diaspora. E nou gade jiskaprezan, nou rete soude. Paske nou kwè nan kolaborasyon, nou kwè nan linite. Nou gon grenn bagay ke n ap pwomote an Ayiti kounye a la. Deviz pa nou, se l'union fait la force. Men kisa nou fè avè l? Nou jete l. Nou toujou gon grenn egzanp pa bò isi ki fè jodi a Lèzetazini fò. Se paske yo gon deviz ki di United we stand, sela vle di ke lè nou ini, se lè sa a nou pli fò, se lè sa a nou kanpe pi djanm. Epi pa nou an, nou pran l nou blaze l. Ebyen jodi a nou gon travay ke n ap fè. Toutotan ke nou kap ini nou, se lè sa nou kap fè fòs. M pa gen anyen m ap di ankò, ankò m ap remèsye tout bèl zanmi m sa yo mwen yo anndan kay la la a, zanmi m ke m pa lontan, si m ta lonmen non yo.